Nan yon gwo entèvansyon Bilolo Kongo fè e Munel Best fè, gen anpil moun k ap fè entèvansyon kòman pou peyi Dayiti libere, kòman pou Ayiti soti nan sa li ye an. Men gen yon pakèt moun tou k ap bay ide pa yo. Bilolo Kongo ansanm avè w nan emisyon sa a. E w ap jwenn Lanmò 100 jou k ap bay anpil detay sou sa k ap fè aktyalite sou kesyon oligat sa a ki se Andy Aped ki nan gwo dyèl ansanm a Babekyou nan moman sa a, ki nan dyèl ansanm avèk Viv Ansanm, eskize, ki nan dyèl ansanm avèk Lanmò 100 jou. Ebyen, nan videyo enfòmasyon sa w ap jwenn tout detay, w ap jwenn espesyalman Lanmò 100 jou k ap bay esplikasyon kijan batay la ye. Li nesesè pou kòmante, li nesesè pou tande tout enfòmasyon yo, paske se Ayisyen kèlkanswa kote w ap viv, toujou met nan tèt ou, ou pral abòne, w ap pataje videyo a, w ap pataje enfòmasyon yo, pou nou kapab toujou kontinye fè batay la. Se nan sans pa nou n ap fè batay la, paske nou pa gen pouvwa. Menm jan avèk nèg sa yo ki gen zam k ap tiye, rache, k ap maltrete, k ap fè masak yo, men nou panse ke avèk rezo sosyo yo, nou kapab fè batay pa nou an pou n pataje sa k dwe pataje, pou pèp la konn verite ke l dwe konnen, paske oparavan sa pa t konsa, paske gen yon kote lè teknoloji a pa t ko avanse, si w pa t gen yon radyo ginen, ou pa t gen yon radyo makaya, kòman yo konn di l, si w pa t jwenn jounalis, ou pa t ap konn nouvèl, ou pa t ap konn anyen. Men kounye a tout moun wè anba jounalis yo ke se pou kriminèl y ap travay, mikwo nan bouch yo a se zam pa yo pou yo tiye malere malèrèz, paske y ap ba yo manti an, yo p ap ba yo verite a. Ebyen, videyo sa se pou nou, tout Ayisyen ki pral pataje, ki pral abòne, ki pral fè travay la sou rezo a. Ann al tande tout enfòmasyon yo, reyalite a, mwen menm anvan m al fè w tande enfòmasyon an, mwen wè ke 50, 60, 70, 100 tan ankò, Ayiti p ap libere si tout fwa ke yon moun ki vle goumen se Pòtoprens pou l wè ki vle di Ayiti, Ayiti p ap janm libere. Pou ki rezon tout nèg nan Pòtoprens se vòlè? Ni jounalis, ni biznismann, ni sektè prive, ni politisyen, ni Lanmò 100 jou, ni Viv Ansanm, ni tout nèg yo, yo kòmsi m ta di w, yo divize Pòtoprens lan pou yo regle zafè yo. Ok? Pou yo regle zafè yo. Men mwen te kwè si gen yon nèg ki gen grenn, tankou komisè Muscadin, Guy Philippe, ki bezwen fè yon lòt Ayiti, se sa Bilolo Kongo pral di la, se li m oblije apiye. Wi, l ap bon. Paske Pòtoprens pa Ayiti. Ok? Ekri istwa nou, fè Repiblik di Sid. Ok, Repiblik di Sid. That's it. Ok? Kite nèg yo goumen tankou fatra epi tou mete Guy Philippe, komisè Muscadin, epi dyaspora ouvè kò w, bay sipò nou nan sans ke nou ka bay pou revolisyon an fèt nan sid, gran sid peyi an, nan grandans peyi an. Si mesye nan nò yo, nan lwès yo, yo vle ranje zafè yo, ya ranje zafè yo. Si yo pa vle tou, Ayiti ap mache konsa paske Pòtoprens pa Ayiti. Ann avanse. Yo pase m 2 dwòn kole kole, 2 dwòn byen rapid wi. Ay lach yo ye lepè. Yo pase m, yo pase m, yo pase m 2 dwòn, tèt frèt. Bawon, bawon, e tout moun ap ret tann ou, tout moun ap ret tann ou, pale a moun yo, eksplike moun yo, kote w dekouvri izin nan, èske e pou ou l te ye, tout moun fè silans, si yon moun gen kesyon a poze kesyon aprè. Bawon eksplike pèp la, izin nan sou kont kiyès li te ye, kòman w vin fè jwenn li. Ou mèt fèmen kamera w mèt pale tout moun ap tande w. M salye nou tout, m salye tout frè m sou gwoup la. Gade, gade non, lepè. Wi chèf. Monchè, kòmsi nèg yo kòmsi vle entimide moun la, e mwen ou konnen mwen m pa konn pran nan entimidasyon, ou wè sa m di w la chèf? Wi chèf. Nèg yo, nèg yo sot voye 3 elikoptè anndan, men nèg yo gon bagay anndan wi lepè. M t ap di sa talè a. Yo gon bagay anndan. Nèg yo gon bagay y ap prese retire pou pa jwenn. Non chèf, nèg yo pa ka, nèg yo, nèg yo pa ka desann sou mwen anndan jeneral, e sou djòl barèt la y ap desann anndan la chèf. Ya. Nèg yo pa ka desann sou mwen anndan chèf. Fòk ou fouye, fòk ou refouye anndan, fòk ou refouye l, gen bagay ki kache. Non, menm fèy seramik pral leve anndan jeneral. Rete. Fò m konn sa k anndan. Bawon, kote w jwenn, kote w jwenn. Tande yon aksyon mesye. Menm seramik la manzè di l ap vòlò anndan wi. Bon, la se vòlò, vòlò, vòlò. Lanmò 100 jou ap vòlò, e l ap vòlò apèd, apèd son vòlò. E lanmò 100 jou ap vòlò, vòlò. E sa wi. E se sa m ap di w lan. Son, nèg yo vin santi ke son bagay ki nòmal pou yo vòlò. Kòm jèn gason, paske yo di kèt. Gon gwoup nèg nan peyi a yo estime ke se vòlò nèg yo ye. Vòlò nèg yo ye an, yo wè se lapolis k ap sekirize vòlò sa yo. Kounye a yo menm sa yo fè? Yo gen polisye pa yo k ap ede yo vòlò tou, anba. Kòm polisye pa nèg yo menm, yo ka kanpe nan lari an, yo kanpe bò kot APèd. Men polisye pa Lanmò 100 Jou yo, yo pa ka fè foto avèk Lanmò 100 Jou, epi Lanmò 100 Jou li menm li deal avèk polisye pa l yo anba tab. Sa vle di ke se 2 gwoup tout ap vòlò. Se vòlò, vòlò, vòlò. Sa k fè moun debyen p ap ka viv nan peyi a avèk vòlò sa yo. Okey? Men pa konsekan, gon gwoup vòlò ki kòmanse kraze peyi a depi anviwon 5 lane. Enben, yo deside pran konsyans. Ki vòlò? Se gwoup vòlò sa a ki gen Lanmò 100 Jou nan tèt li a. Ann avanse. Izin nan, èske ou te, èske kote a te pou ou eksplike moun yo sa k mennen tout bagay sa yo la aswè a? Tout peyi a ap tann ou. Ok. Ok. An palan de sa, Info Bertho, ou genlè pa gen bò, ou pa gen bò menn. Kijan ou pale konsa? Ou pale twò klè menn. Sa vle di ou pa gen bò la. E vrèman vre, Ayiti pa gen bò la. Pèp malere, malerèz, sitwayen, sitwayèn pa gen bò vrèman. Tankou e nèg yo te di yo limen sigarèt 2 pwent. A e sigarèt 2 pwent lan n ap viv nan peyi Dayiti la. Ann avanse avèk emisyon an pou fanatik yo pa dekouraje paske anpil moun bezwen tande Lanmò 100 Jou nan moman la. Malgre gen anpil rimè, gen anpil nèg ki se son dè restavèk lè nou pran John Colem Morvan, lè nou pran Roudy Sanon, lè nou pran plizyè lòt jounalis ki mennen peyi a nan sa ke li ye an. Alò nou poko konnen si n ap gen espwa yon Ayiti. Le jou ke nou ta gen yon espwa ke Ayiti tout bon an pral gen sa k rele linyon, tèt ansanm, kote ke nou youn ap konprann lòt, tout jounalis sa yo n ap ekri yo met sou lis nou epi tou pou n konn kisa n pral fè avèk ou, avèk nèg sa yo nan nouvèl Ayiti ke nou ta renmen wè a. Wè sa m ap di w lan wi. Paske Ayiti pa sipoze ret konsa e nou espere ke l p ap ret konsa. Ann avanse avèk emisyon an avèk Lanmò 100 Jou, chèf gang 400 Mawozo e toujou fè pati Viv Ansanm e prezidan la ki se Jimmy Cherizier alyas Barbecue. Ann tande ansanm avè m. La aswè a. Tout peyi a ap tande. Ok. Ok, m ap esplike peyi a. A Belepè, kòmsi kote izin nan ye a e pa t pou mwen l te ye. Ou avè m frè m? Nou la, tout moun ap tande w. Tout moun ap tande w. Ok, e pa t pou mwen l te ye, pou dòg la l te ye. Men dòg la, m pa enkrimine dòg la. M pa enkrimine dòg la non. Gen bagay, depi dòg la ta al fè l, li pa t ap bon pou dòg la. Ou wè sa m di w la? Epi, ou konnen pandan te gen ti bouch pa gou mwen menm a dòg la, ou konnen pa gen bagay sa yo ankò kounya. Epi, epi m vin avanse, kote m te, kote m vin avanse a, kote m kanpe la. Entènèt w ap bay pwoblèm, w ap mal pase, kote w fin avanse w kanpe la, nou pa ka tande rès la. Entènèt w ap bay pwoblèm. Ok, ou tande m la kounya? Nòmal, nòmal, 5 sou 5. Nou tande w kounya, nou tande w kounya. Ok, epi pandan te gen ti bouch pa gou antre mwen e machen an, ok, ou konnen pa gen bagay sa ankò kounya, machen an fon sèl, epi, epi nèg yo nan zòn nan. Pandan nèg yo nan zòn nan, M gen yon antèn ki fè m konnen anndan sa a fò nou ta mete gwo alèt sou anndan an. Tande wi mezanmi. Ok. Pandan yo di m sa, m di anben ok, pa gen pwoblèm. Men mwen menm m pa t konn anndan an non. M pa t konn anndan an. Antèn li fè l konnen fò l, fò l, fò l al verifye yon bagay anndan. E sa vle di yo fè l santi gen yon bagay ki wrong anndan. Ann tande toujou. Ok. Epi m rele timoun yo, m pale a timoun yo, m di timoun yo nou pa pral sou dezòd non mesye. M di nou pa pral sou dezòd. A e kay a pèd. M di m konnen kay a pèd nèg sa yo e boujwa yo ye. Nenpòt jan, manèt peyi a e nan men boujwa sa yo ye, nou dwe yo respè a. Tande wi. M di nou pral lakay, nou pral lakay a pèd la ak. Wè menm, menm nan faz sa yo montre w, depi se oligak la yo gon respè pou li, men yo montre w lè yo pral kay moun ki sanble avè yo pa gen pitye. Sa vle di yo montre w, li menm kòm chèf la li pase sòlda yo lòd, pou sòlda yo gen pitye pou e gwo gwo chèf gang nan ki lapèd la, men ou wè l, sa vle di ke l montre si se yon moun ki sanble avè l, li di nèg yo san pitye. Ou gentan wè sa. Ann avanse. Onè ak respè, sa pral depan sa nou jwenn ka a pèd, si pou l pran lari pou l pran lari, oubyen si s on sleng tou m ap bay kòmsi pou yo rejwenn mwen pou m konn sa y ap di a pou yo di. On dwòn tonbe. Dwòn tonbe bò kay Babekyou. Lè n ateri, pandan n ateri. Nou tande l? Nou tande l? On dwòn tonbe. Nou tande, nou tande, nou tande, nou tande. Ou mèt pale, ou mèt pale. Kounya la a, epi lepè, lè m di nèg yo antre kay a pèd a onè a respè, o o. Rive nèg yo rive, sekirite te anndan yo konnen depi e 400 mèt yon kote pa gen blag, yo pa ka reziste yo vole. Sekirite yo vole, y ale. Men depi si w pa, depi si w pa avan, depi si w pa avan, tande pale kòmsi de bagay. Mesye, pou nèg la pran tan n, li pran san n, li vin konstwi on izin bòz, li. konstwi yon izin, ni kòm sa fè a. W ap mal pase, ou mal pase, ou mèt ale la. Ou pa fin konstwi yon izin gòl. Yeah, kounya, yeah, kounya lè nèg yo ouvè de kay, premye de, premye de gwo bagay nèg yo ouvè a, e, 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 sa k ladann, bòs. Epi, lè nèg yo ban m videyo kòl, m gade tout bagay yo, nèg yo rive yon kote ki gon laboratwa e kokayin nan menm yo pwodui la. Kòman? E kokayin nan menm yo pwodui la, anndan yo fè bòz la. Talè, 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 wi, lanmò. Ou di kokayin, right? Kite l pale. Wi, m jwenn kokayin anndan tou. M jwenn kokayin anndan tou, wi, Kervens. Fè videyo. Kounya, yeah, kounya. Lanmò 100 jou di li jwenn poud blanch la anndan tou. Li jwenn poud blanch la anndan tou. E li jwenn ni bòz la, ni poud blanch la. E kot bòz la? Nou met bòz la sou ekran. Men bòz la. Sa n ap gade la, se bòz la. Ok. Men li di li jwenn poud blanch la tou. Poud blanch la e lòt la. An nou tande, nou kite Lanmò 100 jou pale. Men bòz la sou ekran. Kounya, non abe videyo sa yo lage. Kòmsi nèg yo e boujwa yo ye, yo gen pitit gason yo k ap defann pou yo, ki vle fè konnen sanblan m ap fè. Ou wè sa m di w la? M lage tout videyo sa yo. E m met dwòn mwen anlè ki fè tout videyo lakou yo nèt. TV kawote. Lè nou antre, pandan nou antre, nèg yo gentan. E pa pandan m. Bawon w ap mal pase. Bawon w ap mal pase. E pa nèg sa yo poze yo. Bawon w ap mal pase. Mwen vle pèp ayisyen kale je nou pou n konprann lè nèg an Ayiti di, mwen vle nou kale je nou pou n konprann lè nèg an Ayiti di m pap bay bandi pale, m pap bay gang pale. Gade jan nèg radyo Karayib ap vire lang yo lanvè. Gade jan Marine. Gon amigdal nan laprès la. Gon amigdal. Gon, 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 nèg yo pa ka pale. Nèg ap woule lang yo de bò mesye. Wè peyi sa, peyi a frajil vre mesye, peyi a malad nan tout nan tout kòl, peyi a malad nan tout kòl mesye, bagay la konplike, wè nèg ap woule bouch yo, jounalis se woule kò, map gade yon ti nonm Pierre Esperance la li menm, ti nonm sa di oo se enfo Bertho pou yo mande, mande Fouco, mande Ralph Laurent, oo se moun sa yo ki konn tout bagay de bandi yo. Sa vle di ke ou wè ke y ap eseye retire chapo a pou yo mete l sou tèt lòt moun. M pa konn si w konprann non. Kòmkwa ke se mwen, Fouco, Ralph Laurent ki regle bagay, ki kòmsi ki de konivans avèk gang. Èske w konprann? M ap di mesye, ti wounom Pierre Esperance lan, ou mal tonbe gason m. Ou mal tonbe, tout moun konnen se vòlò nou ye, se chyen kayapèd nou ye, se chyen k ap souse zo kayapèd nou ye, se chyen Pierre Esperance ou ye, ou se chyen Pierre Esperance, Pierre Esperance se chyen apèd, apèd se bòs nou, bann ti vòlè, bann sansal, bann kokorat. Ou pa nou, nou youn pa ka pale Ayiti? Gade pou wè tout jounalis Ayiti ap woule lang de bò. Paske se chyen a pèd ke nou ye. N ap vin chape moun sou rezo sosyo pou sanzave nou an, pou dwòg dilè nou an, pou kidnapè nou an, pou trafikan dògàn nou an, ok, asasen nou an, nèg k ap vann bòz nou an, nèg k ap vann dwòg nou, bann sanzave. M ap gade pou m wè lè lapolis pran yon ti malere malerèz avèk yon ti pakè bòz nan men l, nou vin prezante l nan alò lapolis dcpj, jodi a wè tout nèg ap vin woule lang yo de bò, kòmkwa ke apèd se moun de byen. Atansyon tande mesye! Atansyon, pèp ayisyen, se imaj avèk odyo ke n ap fè nou viv. M pa vini jodi a pou m pale twòp, men petèt m ap, dèfwa fò m ose le ton tou wi. E pa fòt mwen non, paske bagay la grav, bagay la grav. Men sof ke, veye anwo, veye anba. Veye anwo, veye anba. Atansyon! M ap salye tout konbatan, tout Ayisyen ki renmen Ayiti, tout moun ki prè pou goumen Ayiti. M salye nou. M salye tout polisye ki pran konsyans. M salye tout militè ki pran konsyans. M salye tout brigadye ki pran konsyans. M salye tout moun ki prè pou akonpanye de lidè serye. Lidè serye nan sou beton an pou n fè yon bagay nan peyi sa. Paske pa ka tann, nou pa ka tann ankò. Lanmò 100 jou. Ann avanse. Te gentan pa ka pale de lanmò 100 jou. Sa vle di, si pa t gen teknoloji pou n te ka fè live sa la, kounye a, se sa nèg Karayib yo di maten an, e li pèp la t ap tande. Se sa Roudy Sanon di maten an, se li pèp la t ap tande. Se verite, se verite. Ok. Dwòn pa dwòn, depi l poko tonbe sou nou pou kou nou koupe, pou ponyèt nou rache, pou kò nou depatcha fon bò. Pa gen moun k ap anpeche nou pale nan peyi sa e pa gen moun k ap anpeche nou goumen. Efektivman. Vwala. Babe, Rosemon Jean pale tou wi talè wi. Rosemon Jean pale, Guy Philippe pale, Rosemon Jean pale. Gon pakèt entèvansyon k fèt la. Anpil entèvansyon k fèt, n ap pral fè w tande yo. Se anpil koze k pale wi. Ann al tande, ann fin tande Babekyou avèk Lanmò 100 jou. Pa la swit nou pral gen kòmandan Guy Philippe. Epi answit nou pral gen Rosemon Jean. E bagay ekstraòdinè k ap pral fèt jodi a la. Mezanmi pataje emisyon pou nou. Antretan make liberasyon ou lamò. Lib ay viv libre oubyen nou mouri ok revolisyon ou lamò Guy Philippe ou lamò komisè gou Muscadin ou lamò e komisè Muscadin tou nou pral pale avèw wi gasonm nou pral pale avèw nou pral pale avèw paske bilolo kongo voye yon mesaj pou komisè Muscadin fòw di nou si w ka reponn mesaj la tout moun nèt ap relem dim Bertho men bilolo kongo Bilolo kongo se yon ougan ayisyen yon ougan yon ougan pwòp. Mwen menm, mwen, ougan pwòp misye ye, ougan pwòp, m renmen wè misye. Bilolo Kongo se yon ougan pwòp, mwen menm se sa, se moun sa yo m ta renmen k pou ap fè vodou nan peyi a. Ou wè nèg la santi bon, men nèg la di w se yon ougan, ou wè se yon ougan ki pwòp, se yon ougan ki santi bon, se yon ougan ki clean, ok, se yon ougan ki clean, ki clean, ki pwòp. Men gen yon seri de lòt ougan, mwen se salòp yo ye, y ap mache sou moun tou santi fò, san benyen, nèg la p ap fout benyen, y ap vin rele tèt li ougan. Mwen pa nan rans avèk ougan salòp yo. Mwen pa nan rans avèk ougan salòp, ougan mèt la, mete rad sou ou, benyen, w ap vin ap mache tou santi sou moun, ap vin di w se ougan. Enben ougan, se Bilolo Kongo. Bilolo Kongo, ougan santi bon, ougan clean. Ou konprann mwen? E ougan sa k gen bon pwen, e pwen an pa ka sal. Ou konprann mwen? E depi pwen an sal, e pwen an e touye w ap touye moun avè l. Bilolo Kongo, si li l ap ba yon moun yon pwen chans la, ou wè w ap gen chans la vre, paske chans se bagay ki pwòp. Ou konprann mwen? Bilolo Kongo e bagay clean. Bilolo Kongo, yon moun ki konnen, yon moun ki konnen Bilolo Kongo, salye l pou mwen. Di li enfo Bèto voye salye li. Monchè m salye w. Bèto, Bèto, bay nèg yo pale, bay Lanmò 100 jou pale, bay mesye yo pale pou yo kontinye devlope enfòmasyon ki genyen sou kesyon milat sa yo ki nan peyi Dayiti, paske gen anpil verite yo vrèman vre. Nèg yo di l, si e pa travè teknoloji nou pa t ap janm konnen yo, paske e lè nou pran tout jounalis yo, lè nou pran Theriel Thelus, lè nou pran John Colem Morvan, lè nou pran Johnny Ferdinand, lè nou pran tout nèg ki gen mikwo yo ki branche lwen nan peyi Dayiti, jan de enfòmasyon sa yo nou p ap jwenn. Ann kite nèg yo pale. Di li enfo Bèto voye salye li. Monchè m salye w. M renmen w nèg pwòp monchè. Oh ou fè valè vodou, vodouyizan nan peyi Dayiti. Ou met valè sou valè vodou a nan peyi Dayiti. Ou konprann mwen? Men vodou a pa ka fèt mèt la. Depi nèg ap pase bò kote moun fò moun di non sa son ougan. Paske son bagay ki sal non monchè. Ougan pa oblije sal. Bilolo Kongo montre ke ougan pa oblije sal. E Jisteman, Bilolo Kongo montre ke ougan pa oblije sal, ougan ka pwòp, ougan ka clean. Ou konprann mwen? Ougan ka clean, Bilolo Kongo. Mwen konnen mesaj ke Bilolo voye bay Muscadin an. Mwen kwè m pa ta tande Bilolo Kongo, tande. Fè yo tande l. Afè nou panse Muscadin pral prezidan lap ranje yon bagay an Ayiti a, li pap ranje anyen. Ok, sa pou l fè? Se pou Muscadin met tèt li a Guy Philippe, kreye la République du Sud. Pa gen moun nan nèg sa yo ki la a ki pral bay Muscadin chans antre Pòtoprens. Egzakteman. Asasine l. Egzakteman. Sou bagay konsa. Tou elimine. Y ap asasine l. Misye pale. Elimine kaka Pòtoprens lan. Misye pale. Ou wè kisa yo te fè Guy Philippe? Yo t ap tiye l. Yo manke touye l. Talè, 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 talè. Guy Bilolo monchè. Salye Bilolo pou mwen. Ougan pwòp wi. Ougan pwòp, ougan edike wi. Bilolo monchè, nèg santi bon. Bravo Guy Bilolo. Salye Bilolo pou mwen.